toujou ap akize ta se kounye a men yo. Moun sa yo jwenn kote men pou yo pale anpil wi men. Ap fè tout semèn ap lage videyo. E imajine w. Ou wè, ou santi w konsa. Gen nan videyo a men antouka. M espere, m espere ou pa ta fè anyen, anyen ki de, ki depase limit nan videyo. Pase jan m wè ou mete w la la gèlè se yon videyo dwòl li ye. Paske videyo bagay senp, lòt bagay lòbèy, se pa bagay senp senp nòmal non. Videyo pil chawa. Bagay lè n ap fè bagay sa yo li toujou vle li di akoz. Li se sak fè l te konn fè m fè yo. M sezi m sa. M sezi, m sezi anpil men. M te santi souvni. Kounye a la, lè l di m li bezwen fè l, m kite l fè li. Men m di l li te kòmanse fè yo a figi l nòmal, m di non. An m pa konn kote telefòn ou bagay, m toujou ap pwoteje l. Li di l pral lage tout. Li di li gen tout vide, li di l pral lage tout. Li voye screenshot ban mwen, m voye yon lo. Kote l ap souse, l ap sesi, l ap se lòt bò, l ap souse dèyè m, li di l pral lage tout. Li gentan voye yo ba ou? Wi, nan telefòn wi, li t ap pale avè m, l ap ban m konsèy. Kòman w fè? Sa se premye videyo ou gen ou pa voye ban mwen men. Mesye, m ap pale pou serye avè w nan jwèt. Non men, se pa nan jwèt. Mwen fò m te wè videyo yo, men kounye a la, m pa ka konsole w. Premye videyo m ka voye bay moun pitit. Oh Jezi. Oh Seyè. Sa m fè m ap priye Jezi. Jan w wè m renmen ti pitit sa Seyè, ou te ka pase nan kè l ou pa kite l fè aksyon sa. Mete konprès la. Lòt bagay wap pale de sa, sèvyèt la. Wi, wap bezwen kouche tou paske ou fè twòp tan chita. Pase tout tan chita. Lè m kouche l pa bon paske lè m e konsa pou byen pou tèt la ka bagay lè m kouche lè m kouche l nan sobrès. Lè m kouche l pi bagay. Lè m kouche l pi bagay. Woy. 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 Fò m ta jwenn yon elastik wi mwen bagay konprès la lè m retire la elastik la vole. Se sa ki pral nan kè moun ankò men. Ay pèsòn. Woy, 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 bouske. Woy! M santi tèt la ap rache. Yo m pa ka wè moun k ap soufri non men. M santi tèt la ap rache. Yo voye lòt videyo pou ou toujou? M santi tèt la ap rache. M wè figi w chanje. Tèt la. Eben, kite konprès lan sou li, kite konprès lan paske woy. Pèdi elastik la. Oh mon Dieu. Elastik la sot tonbe. Nou gen pwoblèm wi men. Oh, kote m konn lòt elastik la? Oh, tèt la fè mal. Banm met konprès la. Talè. M gon grenn elastik la kote li. Li pa lakay li depi pa la, li pa gen moun ansanm avè l kounya la. Nan kay Sendomeng li ye. Woy! Imajine w pou w gen relasyon avèk yon moun. Pou w gen relasyon avèk yon moun, n ap jwi lavi n ansanm, n ap fè ti videyo ansanm ki pou rete nou kòm de bèl souvni, epi pou moun nan chwazi pran videyo li, li mete l, yo, bro. Oh, met konprès la. That's crazy, man. Mete l, mete l, mete l, wi, Bouske. Yeah, yeah, yeah. Epi kalme w. Mete konprès la. Yeah, kalme w. Lè w ap pale, ou mèt desann vwa w. E pa monte m ap monte vwa m, se konsa tèt la pran m, se zok, zok, zok. E pa monte m ap monte vwa m non. Fò w bwè dlo tou wi, ou konn sa? Non, te a paske. Te a, ok, yeah, yeah, ou gen te a vre, ou gen te a. E dlo cho pou m bwè, tout dlo yo nan frijidè. Paske m gen, talè a m t ap bay san nan gòj. Tèlman w sezi. M pa t konn bagay la. Se lè m moute live m tande tout moun ap di l. M tèlman sezi. Woy, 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 woy. Please, pa fè, pa fè, pa sakaje kò w twòp, pa fè sa, paske li pa bon pou ou. Se pa sakaje, se pran l pran m. Enben ok, lè l pou w rete pi kalm. Woy, non. Mendel, rete pi kalm ke posib, ok? Kalme w, kalme w, kalme w, kalme w, kalme w, kalme w, ok? Kalme w, kalme w, kalme w, kalme w, kalme w, kalme w. Mendel, Mendel, rete kalm, rete kalm, rete kalm, rete kalm, rete kalm. Ou tande m, ou tande m, ou la? Wi. Kalme w, kalme w, kalme w, silvouplè, kalme w, kalme w, ok? Rete kalm. Kalme w. Doulè a di. Kalme w, ok? Damn, man. M te renmen l, m te renmen l, Bouske, m te renmen l. Men Mendel, ann sispann, ann sispann pale de bagay lanmou paske ou te renmen l men kounye a la, sa l gentan fè w la la ou pa ka nan renmen moun sa ankò. Ok, kounye a se eseye, eseye bliye sa k pase a, eseye bliye sa k pase a, lè tèt la pase la, ann pran yon lòt etap men. Oh Jezi. Si m te gen yon ti polis m te bwè m te ka dòmi. Mesye èske depi lè m pran nouvèl la bouske m pa ka dòmi m pa ka fè anyen. Menm manje m pa ka manje. M sezi. Woy! Woy m pa kapab. M sezi. Oh m pa ka m pap ka regle anyen. Fò pa. L ap soufri guys. L ap soufri anpil nan moman. Tèt la, tèt la. L ap soufri. Tèt la. L ap soufri anpil. Bouske tèt la. Pa fè bri. M di w sa deja. Tèt la fè w mal men pa fè bri. Fè mwens bri ke posib ok. Depi w ap pede fè bri l ap kòmanse plis soufri. Doulè anpil. Tèt la ap eklate. Guys, l ap soufri, l ap soufri. L ap eklate. Pa kite l eklate. L ap eklate. Sa m ta fè la? M pa wè sa m ka fè pou li la non men. Jis Sendomeng men. Sa m ka fè pou li. Ay. Oh, ti bod. Gade nan eta pou yon moun mete yon moun pa kapab. Gade nan eta pou mete yon moun. Kot konsyans ou ye? Kot konsyans ou? A ki kè ou fè? Waw. M te renmen l, m te renmen l anpil. Mande a ki kè men? Kòman ou fè gen kè pou fè sa? M te renmen l, li mete tout videyo li yo. El konnen m gen mari. Ah monchè man. Li konnen m gen mari. Ou konn moun nan gen mari, lanmou pote l ale, l ansanm avèk ou, n ap fè yon bagay ki pa menm legal menm, pa vre? Kounye a jalouzi. Se pou sa m pwoteje l, e pou sa m t ap pwoteje l la, paske se pou l pa nan cho ki fè m t ap pwoteje l tou, fè l bouche figi l. Bagay la tris wi men. Bagay la tris men. Kòman moun sa santi l kounye a sou konsyans ou pou fè yon lòt ap soufri? Èske konsyans ou p ap repwoche w nan moman an la? Lè w gade ou wè.